bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa a m vin montre nou kòman ou ka mete 2 aplikasyon sou telefòn nan ap fonksyone an menm tan. Men avan m kòmanse, m ap di tout moun ki te abòne ansanm avèk chèn nan mèsi. E kontinye pataje videyo yo sou tout rezo sosyo yo bay zanmi w, fanmi w, etc. Ok, pou nou fè sa, n ap bezwen aplikasyon. Nou prale sou Play Store. Non aplikasyon an men ni, n ap ekri Split Screen Launcher Accès Anticipé. Lè nou fin enstale li, n ap klike sou Ouvrir. Lè nou fin klike sou Ouvrir, men ni, n ap klike sou Shortcut. Kounye a la, nou pral mete aplikasyon ke nou vle pou n fonksyone sou telefòn nan, 2 aplikasyon ke nou vle pou n fonksyone sou telefòn nan an menm tan. Ok, n ap klike sou plis la. Tankou mwen menm, m ap chache. N ap pran nenpòt sa nou gen, sa nou vle. M pran YouTube, ki se youn. Kounye a m ap pran dezyèm nan, n ap klike sou dezyèm plis la. Ok. M ap pran Facebook. Ok. De aplikasyon. Epi n ap klike sou Save. Epi n ap klike sou Ajouter. Ok. Kounye a la, nou fini. Men ni, men de aplikasyon. Kounye a n ap klike sou de aplikasyon ke nou bezwen fonksyone an menm tan. Men ni, de aplikasyon. Se fòmidab. YouTube, men YouTube e men Facebook. Men Facebook, men YouTube. Si nou bezwen fonksyone a Facebook, n ap klike sou Facebook. Si nou bezwen fonksyone a YouTube, n ap klike sou Facebook, sou YouTube an menm tan. Ok, se konsa ou ka mete de aplikasyon sou telefòn ou ap fonksyone an menm tan. YouTube, Facebook, YouTube. Ou menm selon ou menm, ou ka chwazi WhatsApp, ou ka chwazi Telegram, Instagram, selon nou menm. Men mwen menm, m chwazi Facebook e YouTube. Men ni. Donk, si nou te renmen videyo sa, ban m yon like, pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan, pataje videyo yo tout sou rezo sosyo yo pou nou ka kontinye fè travay yo. A la pwochèn, bye!